Byenneme, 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 mwen kite bèl avwa mwen. Lemonn pa resevwa mwen. Ou menm k ap fè chemen an. Ah. M ap di sa ankò wi. Mwen kite bèl peyi mwen. Men sa l di, e lemonn pa resevwa mwen. Yo kloure m sou yon kwa. Ou menm k ap fè chemen an. Pran bwa w nan men. O, ou menm k ap fè chemen an. Pran bwa w nan men, mache. Ou menm k ap fè chemen an, tande ane. Amèn. Levanjil la se yon levanjil lakwa li ye. Ou menm k ap fè chemen an. Pran bwa w nan men, mache. Wi, ou menm k ap fè chemen an. Pran bwa w nan men, mache. Pran bwa w nan E mache avèk mwen. E mache avèk mwen. E mache avèk mwen. E mache avèk mwen. E mache. Yes. Pran kwa w non e mache avèk mwen. Chaje lakwa w e mache. Mwen kite bèl peyi mwen, mwen renonse. E lemonn pa resevwa mwen. Ou menm k ap fè chemen an. Pran kwa w non e mache avèk mwen. Jiskobou. Jiskobou, byenneme. Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Kòman nou te pase tout mwa a? Tout 11 mwa 2022 a, kòman nou te pase l? Mwen konnen, avèk gran Jewova, nou tout trè byen. Paske nou gen Bondye nan bak nou. Nou pa pè yo. Nou pa pè yo. Non, nou pap janm pè yo. Hello everyone, how are you doing? How is everything going for you? I know everything well because you have God in your life. You have God in your life. I have it. Everything well for me. I hope you well because you have a God in your life. God said, if you want to walk with Him, take the cross, walk with Him. What a cross? It's not joking. It's not joking, my sister, my brother. Cross, persecution, sickness, accusation, humiliation, all the cross. Take the cross, walk with them, with Him. Are you willing? You willing to take the cross, walk with Jesus? Èske w prepare pou pran kwa a, pou mache avèk li? Paske kwa a nan wout la, ap gen pèsekisyon, ap gen akizasyon, ap gen grangou, ap gen touni, ap gen pale mal, ap gen prizon, ap gen maladi. Tankou Jòb, èske w prepare pou pran kwa a? Kwa a pa fasil, zanmi m. Men si nou fè Bondye konfyans, n ap rive lwen jiskobou ansanm avè l. An nou tande. An nou pran kwa a non. Tande chante a frè Samuel ap chante a. Si nou vle swiv li, pran kwa a. Kwa a pa fasil. Zanmi ap trayi w, mari ap trayi w, madanm ap trayi w, pitit ap trayi w, fanmi ap trayi w. Gade, ou gen pou twouve tout pèsekisyon. Ou gen pou wè yo vire do ba w tankou Jòb. Men pran kwa nou. An nou pran kwa. Let's take the cross, walk with Jesus. Let's pray. Mighty Father, of the name of Jesus Christ, I say thank you, my Lord. Thank you, Jesus, for everything you done for me and my family. Thank you for everything you done for my friend on Facebook, TikTok, YouTube. Thank you, Jesus. Thank you for love us. Thank you because you come, die for us. Thank you. You hearing us. Hallelujah. Thank you for a spirit you bring for us, for peace. Thank you, Lord. I don't know what can I say it again. I don't know what can I do again, Majesty. I'm prostrated in front of you, Jesus, to say thank you, my Lord. Thank you for your patience. Thank you for your sagesse you give me like Salomon. Thank you for my brother and sisters, my friend who watching the channel. Blessing them. Purify them. Help them, Jesus. They with you. Especially my country. Look them, God. You was talking for people Israel. What about them? What you wanna say for them? What you wanna say for them, Jesus? They are suffer lots, my Lord. Please, they love you. They love you, Lord. Say something about us. Say something about us, Jesus. They need you. They need your help. Help them. In Jesus' name. Amen. Byeneme m, lè nou gade frè avèk sè nou yo k ap soufri, Y ap soufri. M ap gade yon videyo yè swa. Mwen kriye. Y ap soufri anba brimad. Y ap soufri anba kalòt. Y ap soufri anba souflèt. Sendomeng. An nou kenbe Bondye a fò non byeneme. An nou rele Yahweh non. An nou fè yon priyè delivrans. An nou fè yon priyè aksyon de gras. Pou 11 mwa sa nou wè a. Nou pa nan tiwa mò. Nou pa nan simityè. Le syèl pa ba satan pouvwa pou l manyen nou. An nou fè yon priyè delivrans e aksyon de gras. Li la. Yes. Papa, papa. Atake sa ki pa vle wè Ayisyen yo. Goumen ak sa k ap fè n lagè yo. N ape rele w souple, papa, papa. Atake sa ki pa vle wè nou yo. Goumen ak sa k ap fè n lagè yo. Adorable Père Céleste, Dieu Alpha et l'Oméga, et commencement et la fin, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de Shadrach, Dieu de Abednego. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w pitye, n ap mande w gras, n ap mande w pasyans, Seyè. Menm kouraj la w te bay Moyiz pou l ta delivre pèp la ann Izrayèl la, Seyè, se li n ap mande w. Menm pwoteksyon divin nan, Seyè, lè Farawon te dèyè pèp Izrayèl la, Seyè, w te ba yo a, se li n ap mande w pou pèp ayisyen, Papa Yawe. Papa, Moyiz te lage baton an, ou te pale avèk Moyiz. O, Farawon te wè pouvwa, Seyè. Dominiken yo se tankou Farawon yo ye devan nou, Seyè. Yo tankou Farawon devan nou, Seyè. Y ap maltrete nou, y ap sakrifye nou, Seyè. Di yon mo pou nou non, papa. Voye yon dezyèm Moyiz Ayiti pou delivre nou, nou pa kapab ankò. Delivrans, n ap mande w, Seyè, voye yon dezyèm Moyiz pou delivre nou non. Men Farawon yo dèyè nou, y ap tribile nou, Papa Yawe. Nou pa kapab ankò, n ap mande w pitye, n ap mande w gras. Alelouya. Voye Farawon bon, Seyè. Voye Farawon ale anglouti non, Seyè, nou pa kapab ankò. Fè nou fè Farawon wè w ansanm avèk nou. Papa, nou pa kapab ankò. Nou pa gen moun ki pou pale pou nou. Papa, n ap mande w pwoteksyon pou Claude, Seyè. Se sèl li ki kanpe ki pou pale pou nou, Papa Yawe. N ap mande w, Seyè, menm lè Farawon an, li kanpe tankou se Moyiz, Seyè. Ede l goumen nan batay la li ye a, pou yon pye cheve nan tèt li pa rache, Seyè. Nou leve, oh, minis Claude nan men w, Seyè. Pwoteje l non, Seyè, se ou k ka pwoteje l. Men l tankou Moyiz Ayiti, li pa gen moun ki pou pale pou nou menm. Se li menm k ap batay pou sèl li menm, Seyè. Pale pou Claude non, Seyè, mache avèk li non. Ba l kenbe baton Moyiz la non, Seyè. An gwo, oh, papa cheri m nan. Pale pou Claude non, Seyè, minis la, Seyè. Li pa gen pèsòn moun ki pou kanpe avèk li k ap goumen, Seyè. E li menm k ap kanpe avèk Farawon sa yo. Paske Dominiken yo se Farawon yo ye, Seyè. Nou pa gen pèsòn moun ki pou pale pou nou menm. Men ban nou viktwa non, Seyè. Ban nou pouvwa non, Seyè. Pale pou nou non, papa cheri m nan. E ou menm ki konn pale apre ou menm, pa gen yon lòt ankò. Alelouya. Seyè, mèsi paske w fè nou wè mwa novanm nan, Seyè, se yon aksyon de gras. Ou fè nou wè mwa novanm nan, Seyè, se yon aksyon de gras. Gen moun ki pa gen chans, Seyè. Gen moun se asevè yo k ap chante pou le moman, pou y ale anba tè. Men nan gras, pa amou, sajès ou, tout fanatik mwen yo, tout fan mwen yo, ou kenbe yo. Facebook ou kenbe yo, YouTube ou kenbe yo, TikTok ou kenbe yo, WhatsApp ou kenbe yo. N ap mande w, Seyè, n ap di w mèsi pou sa. N ap di w kontinye beni nou, n ap di w kontinye pwoteje nou, Seyè. Ba yo plis fòs, ba yo plis kouraj pou yo ka pataje YouTube la, YouTube pa w la, chanèl pa w la, Seyè. Ba yon frè, ba yon sè. Alelouya. Mèsi Yahweh. Gide yo. Mwen leve chaken ki anba live la la. Beni yo, sanktifye yo. Sa k poko vini, ki pral klike, Seyè, beni yo, sanktifye yo. Espesyal fanmi Sendomeng yo, Papa, pale pou yo. Yo pa gen pèsòn moun. Men yo tankou pèp Izrayèl la, alelouya, pale pou yo, Seyè. Nou priye w, Papa. Nou pa priye w paske nou bon ni nou jis, men nou priye w dans le sang de Jésus qui vive au siècle des siècles. Amen. Byeneme, nou pral fè lèkti an, se nan lè ap fè nou defo. Nou pral fè lèkti an, se nan Pwovèb. Se nan Pwovèb. Nou pral fè lèkti an, se nan Pwovèb chapit 11. Pwovèb chapit 11. Alelouya, tout glwa pou Bondye. Se nan Pwovèb chapit 11 nou pral fè lèkti an. Byeneme m gen Bondye. Pa di Bondye bliye nou, li pa bliye nou. Li la. Li la, li pa bliye nou. Li pa t bliye pèp Izrayèl la. Li pa t bliye Jòb. Nan tout eprèv Jòb t ap pase, men li te toujou kanpe avèk li. Alelouya. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Yawe. Jiskobou, ann nou siv Papa Yawe jiskobou. Jiskobou, tande! Yes! Jiskobou, jiskobou. À toi Jésus pour toujours. De grâce et gloire. Joie et victoire. Ok, byeneme m, Seyè nou di w mèsi papa pou pawòl ou nou pral mwen pral pale Seyè. Pa fè l soti yon malediksyon pou chak fan mwen yo, men w va fè l soti yon benediksyon pou chaken ki pral tande pawòl ou a Seyè. Mwen priye w papa, mwen pa priye w paske m bon, ni mwen jis, men mwen priye w dans le sang de Jésus qui vive au siècle des siècles. Amen. Let's go! Ah, Proverb chapter 11. Let's see what he talk about. Proverb chapter 11, what he said about the thing. All right. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Tout glwa pou Bondye. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. He said, a faulty balance is an abomination to the Lord, but a just weight is his delight. When pride came, then come disgrace, but with the humble is wisdom. The integrity of the upright great them. Amen. Byeneme, God spoke about balance. The people try to solve, it's not, what can I say? It's not true balance or something like that. Because if you solve this, okay, it costs $1, but ou sold li $2. This is not good. That's why God speak about. Let's see. Pwovèb chapit 11, vèsè premye, Senyè a pa vle wè moun k ap sèvi ak fo balans. Li kontan ak moun ki sèvi ak bon mezi. Kote ki gen lògèy, wont pa lwen, wont pa lwen. Men, moun ki soumèt devan Bondye, se yo ki gen bon konprann. Moun k ap mache dwat yo konnen sa Sa pou yo fè, paske se moun serye yo ye. Men moun k ap mache bay moun kout ba yo gen pou yo fini mal paske se bakonye yo ye. Alelouya. Se bakonye yo ye. Alò, Senyè a pale avè m. Senyè a pale avè w. Paske sa k fè m di avè m, ou pa konn kiyès mwen ye. Mwen ka bay lapawòl la, mwen, men mwen pa kenbe lapawòl la an pratik. God spoke to me about me, he spoke about you. Because he don't like you doing bad thing. He like you do good thing. Paske li pa vle ou fè move bagay, w ap itilize mal, w ap vann nan fo balans, w ap vann nan fo mezi, sa yo se abominasyon, this is abomination. If you counting something, it's not true, you liar, bla, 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 this is abomination for God. God don't like it. Come be true. Vini jis. Paske la parole de Dieu di nou, Labib pale sou logèy, ogèy, logèy. Kote gen logèy, wont pa lwen. Men moun ki soumèt devan Bondye, se yo ki gen bon konprann. Sa k fè? Why? The Bible said, if you listen God, you understand more better. Because why he said that? Because you have a spirit. You have a control in your life. Same if you have your father, you respect your father inside your house. Everything you don't wanna do nothing wrong. You walk straight because you have respect for your father. It's same Jesus. Se menm jan lè w gen yon papa lakay la, w respekte paran w, w ap mache nan yon prensip ki bon ansanm avèk li, sa vle di kenenpòt ti erè w panse w ap fè a, ou konnen papa a p ap dakò sa, kisa w fè w mache sou prensip. Se konsa nou menm, ou menm k ap sèvi Bondye zanmi m, ou menm k ap sèvi Bondye sè m, ou menm k ap sèvi Bondye pitit Yawe yo. Fòk nou mache sou prensip. Fòk nou gen krentif pou Bondye. Nou pa ka ale kote nou konnen ki p ap fè l plezi. Nou pa ka blese l ankò. Nou pa ka kloure l yon dezyèm fwa ankò. Fòk nou mache nan yon kondisyon ansanm avèk li. Lè w gen krentif pou Bondye, ou p ap gen kè pou fè frè w mal, ou p ap gen kè pou fè sè w mal, ou p ap gen kè pou vann nan fo balans, nan fo mamit. Paske w konnen w gen yon Dye k ap gade w. Moyiz te gen krentif pou Papa Yawe. Moyiz te gen krentif pou li menm. Se sa k fè tout sa l te di Moyiz fè, Moyiz te arive konvenk Farawon paske li te gen krentif pou papa l. Ou menm tou ka konvenk yon moun. Ou ka konvenk yon moun k ap fè mal. Ou ka konvenk yon frè ou wè ki pa fè yon ba, ki k ap fè yon bagay mal. Ou wè l fè yon bagay, ou di sè m, ou kèlkonk frè m, sa w fè a li pa bon, ou ka konvenk li paske frè a wè jan w ap mache avèk Bondye. E ou menm se yon egzanp ou ye pou vwazinaj la, pou vwazen an. Nan travay la, se yon egzanp ou ye pou lemonn. Paske lè lemonn lan fè yon bagay ki mal, li pa fè anyen. Men ou menm k ap sèvi Bondye, ou mèt fè yon ti bagay konsa, yo tire l konsa. Se konsa yo te fè tou nan sinagòg la. An nou mande Lespri Bondye a pou l vin sou nou. An nou fè yon reklamasyon. An nou soumèt devan Bondye. Kite Lespri Bondye a manifeste nan nou menm. Nou p ap pèdi. N ap gen lavi ki p ap janm fini an. An nou mache avèk li. Yon moun k ap mache dwat, dwat ap viv san pwoblèm paske li serye, men mechan yo ap tonbe nan pwòp pèlen mechanste yo. Ou tande? Paske si w ap mache dwat devan Bondye, ki pwoblèm ou? Lè yon bagay ap vini pou ou, l ap fè w wè l. Lè y ap atake w, l ap fè w wè l. Lè w ap pran yon difikilte, l ap fè w wè l pou w ranje kò w. Li p ap janm mach, li p ap janm lage w nan wout. Pataje chanèl la, bay yon frè, bay yon sè, share it, my friend. Share your channel. This is your channel. It's not Veni's channel, it's your channel. Pataje chanèl pa w la, byeneme. Bay yon sè, bay yon frè. Ankouraje m. Ou wè la kounye a la, travay m sot travay. M oblije chita la. Kite lesi, kite Bondye dirije nou. Nou p ap pèdi. N ap gen lavi ki p ap janm fini an. Bondye beni nou. Pa bliye, mwen t ap preche, se nan Pwovèb 11, chapit premye a kontinye. Don't forget, I read the Bible on the Proverb chapter 11, verses 1 a kontinye. Thank you. Se Sè Venise depi Canada. Ede m priye, m ap ede w priye. Mèsi. Seigneur éternel, grand Père céleste, Dieu Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, mwen di w mèsi, Papa, paske kote m t ap pale pawòl ou, kounye a m tèmine, Seigneur, mwen di w mèsi pou sa, Papa. Pwoteje chak fan mwen yo, gide yo. Rantre Ayiti, Dominiken, mete lapè. Nou bezwen lapè. Se ou n ap tann. Nou priye w anpil, Seyè. N ap rele w. Papa, my Lord, blessing each person watching this channel, your channel, my Lord. Blessing them. In Jesus' name, amen. God bless you. Bondye beni nou. Pa bliye, n ap pre ankò. Se Sè Venise depi Canada. Mèsi. I love you guys. Pataje chanèl la, bay yon frè w, bay yon sè w, epi n ap avanse. Amen. N ap avanse. Avèk nou, san nou menm, m pa ka fè anyen. Mèsi. Shalom, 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 shalom. Thank you so much. I love you guys. One love.